Madi swa, Jovenel envite manm sektè prive pou vin nan yon reyinyon lakay li. Men kijan yo di reyinyon an pase nan yon tèks k ap sikile sou rezo a. Scoop! Haïti Débat. Yo ekri le fameux moment passé ant prezidan Jovenel ak sektè dèzafè la. Yo wè Chris Andal e Edouard Baussan rekonfòte pozisyon respektiv yo. Sa vle di yo di yo pou Jovenel. Pami 12 moun ki te la, yo ankouraje prezidan, yo di prezidan entansifye represyon an, kontinye touye moun nan katye popilè. Non, m oblije jodi a pale de sa. E nèg yo bay 3 milyon dola pou yo bay nèg CIMO, nèg USGPN, e se Unibank avèk brh k ap jere sa, ok. E yo kritike nèg sektè prive yo e ki genyen, k ap kontwole APN, k ap kontwole ladwàn, eksetera. Yo di Reynold Dib oubyen kòm Dib avèk Abdala, se yo menm k ap kontwole AGMA avèk APN. Nèg sa yo, yo finanse represyon nan zòn kote k gen barikad. Gon ansyen senatè, yo pale de Michou Clerier, ki chaje l pou l jere Matisan ak Gran Ravin. Yo mande opozisyon pou l vijilant, ka yo di lè repriz la ap fèt, se manèv Jovenel ap fè pou l satisfè dezi minorite sa, gran nèg sa yo, paske yo pral distribye moto ak pistolè e se Adwen Zephirin k ap bay lajan sa yo pou fè avèk moto pou fè bagay sa. Scoop! Haïti Débat. Men sa yo di. Reyinyon fèt. Yo di te genyen 15 moun ki te la. Yo di Chrisandal, Edouard, Lèdib, e se yo yo site la, Andal, Zirèk, Abdala, etsetera. Men moun ki te nan reyinyon. Scoop! Haïti Débat. Philippe Cols, Rouven Bidio, Steve Andal, René Max Auguste, Robert Moscosso, Olivier Barreau, Guy Latarade avèk Olivier Acra. Bon 100 pa t la. Fò l degaje l pou l jwenn yon solisyon paske yo menm se biznisman yo ye. Epi, e konsa reyinyon an pase. Mentnan kounye a, ann gade sa k pase a. Gwoup nèg ki k al jwenn, ki reyini ak prezidan an, nan tèt lòt nèg ki te nan fowòm ki te pou prezidan an ale a, nèg sa yo se soutni y ap soutni prezidan an, e yo menm y ap soutni nèg dan lopozisyon. Donk, kòm nèg yo al rankontre prezidan an, se konsolide yo di y al konsolide prezidan an. Pa t janm gen sa k te pale, nèg yo pale a prezidan klè. Sèl sa k genyen, nèg sa yo k t al chita al pale a prezidan an, yo eksprime fristrasyon yo, endiyasyon yo, ensatisfaksyon yo. Yo pa di prezidan pou l ale, men yo di prezidan, se ou k prezidan jiskaprezan. Fò w degaje w jwenn yon solisyon paske nou p ap ka kontinye konsa, paske biznis nou ap fin kraze nan peyi a. Degaje w jwenn yon solisyon. Antant, dyalòg, si w pa kapab, prezidan, ou pa ka rete. Sa se yon premye reyaksyon. Dezyèm reyaksyon. Lè nèg yo reyini, sektè, yo reyini avèk manm lopozisyon an, gen nèg ki fè tèt yo pase pou sektè prive. Sektè prive a pa t reprezante nan reyinyon lopozisyon. Gen 2 nèg ki te la a, oubyen 3, Bernard Crane, qui n'est pas un investisseur, un entrepreneur, il n'est pas du secteur privé. Gregory Brandt, ki pa envestisè, ki pa antreprenè, pa gen biznis. E Dodi Sassine. Nèg sa yo pa gen biznis, donk c'était pas le secteur privé. Le secteur privé n'était pas représenté. Lè nèg yo ap pale de sektè prive a, sektè prive a pa t anba. Se nèg ki gen biznis, nèg ki gen antrepriz, se yo ki sektè prive. Donk, fò w fè konnen nèg ki t al wè prezidan yo, se trèt yo ye, yo pa nan lopozisyon.